Bonjou, bonswa tout moun, sa depann de lè w ap gen chans pou gade videyo sa. Se zanmi w Wolson Conseil ki antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Jodi a mwen vin pale nou de 2 bagay ki ekstrèmman enpòtan. Premye bagay la se pou kesyon vwayaj, pa neglije kontakte nou pou kesyon vwayaj, pou vwayaje avèk nou. Nou rapid, nou pozitif, ok. Lè ke ou vwayaje ansanm avèk nou, ou jwenn anpil avantaj. Dakò zanmi m yo? Dezyèm bagay la se pou kesyon spam. Anpil moun toujou abòne ansanm avèk chanèl yon lòt moun, sitou pou moun ki gen chanèl YouTube deja yo pa konnen. So, yo bay moun nan spam nan kòmantè, so li pa konnen sa ki spam nan. Dakò? Kisa ki spam? Spam nan se de kòmantè negatif ke YouTube pa aksepte, YouTube pa rive pran nan men pyès moun. Ki kòmantè yo ye? Se de bagay ris ou pa ta panse, so YouTube pap aksepte. Se lè moun nan di w videyo la bèl, videyo la nice, cute, e al remèt mwen, mwen fè l pou ou, tounen lakay mwen, fè l back. Tout sa yo se spam, se de mo YouTube pa aksepte lè ke w al lakay yon moun, ou fè l, ou kite l nan kòmant, YouTube pa aksepte l. Bon, mwen menm, si yon moun al fè l pou mwen, lè ke l fin abòne a chanèl mwen, l kite yon kòmant ki negatif ke YouTube pa aksepte, mwen pap jwenn li. Rezon youn pou lòt, YouTube ap gentan pran l, li voye l nan spam, lè sa mwen menm mwen pap gen aksè pou m ta menm al vizite chanèl ou an. So, m ap toujou konseye nou kite yon kòmantè ki gen rapò avèk videyo a, ki pozitif. So, mwen menm, lè ke m jwenn li, pou m kapab al fè l pou ou. Kòm abitid, mwen menm depi m ale sou chanèl YouTube mwen an, mwen toujou vizite tout anba videyo m yo pou m wè si pa gen yon nouvo zanmi ki antre lakay mwen. Lè ke m jwenn nouvo zanmi sa ki antre lakay mwen, li kite yon kòmant ki pozitif, lè sa m ap gentan wè l. Epi m ap klike sou foto l, si l gen yon chanèl YouTube, m ap kapab tou ale abòne ansanm avèk chanèl li an pou m kapab sipòte l. Paske se sèl mwayen sa mwen kapab pou m sipòte l. Dakò zanmi m yo, mwen espere nou toujou gade videyo m yo, toujou pataje videyo m yo e toujou like videyo m yo san oken pwoblèm. Dakò, Olson Conseil ki te antre lakay ou. Bye bye tout moun. Ciao, à la prochaine. Prèt.